Hello, bonjour, bonsoir, bon après-midi. Moi, je suis la reine d'Haïti. Mezanmi, m wè gon sèl rumeur k ap pase sou tout Ayiti. Tout moun m resi jwenn yon ti wifi pou m ka use telefòn. Tout moun ap rele mwen kite mesaj pou mwen di ke yo di la reine d'Haïti mouri nan bagay masisi yo te tire yo te tire yè swa nan e pa yè swa non samdi swa nan Orlando. Mezanmi moun kap swete lanmò sou mwen yo mezanmi ou konn manman nou ap mouri anvanm, papa nou ap mouri anvanm, frè nou ap mouri anvanm, sè nou ap mouri anvanm. Men kondoleyans pou tout zanmim ki pèdi lavi yo nan bagay ki te pase Orlando samdi swa. Sa se yon bagay ki te fè kèm fèm mal anpil pitit. Mwen m fèmen telefòn nan pitit m al yon lòt peyi m al vwayaje mezanmi. Jodi a m resi jwenn yon ti wifi. Pou m kapab vin pale, pou m ka fè de twa fèzè avèk moun yo. E pa de mesaj, e pa de moun Ayiti ki gentan rele ki di la reine d'Haïti mouri. Mezanmi pataje mesaj la pou mwen. Mwen di tout fanatik yo mèsi pou sa. Moun ki toujou voye love yo, moun ki ekri m bon bagay yo, mwen di nou mèsi pou sa. San nou menm, p ap janm ka gen la reine d'Haïti. Mwen di nou sa wè li. Madanm nan anpeye pran pitit li poko mouri. Nou bann fèzè. Nou p ap kite. N ap vin di madanm nan mouri. Oh oh! Lè lè m nan poko rive pitit. Ou wè lè a poko rive non kounya yon batiman ou wè bato sa nap gade la li menm pral monte wi pou m al nan yon lòt peyi epi nou chita nap okipe madanm nan ki miyò pase nou nou pap fout kite nou menm ayisyen ou wè m mouri m mouri vre bann nan merd moi je suis la reine d'Haïti m pral fout fè yo Mezanmi moun kap swete lanmò sou mwen yo mezanmi ou konn manman nou ap mouri anvanm papa nou ap mouri anvanm frè nou ap mouri anvanm sè nou ap mouri anvanm men kondoleyans pou tout zanmim ki pèdi lavi yo nan bagay ki te pase. Orlando samedi fòn tout moun ap rele mwen kite mesaj pou mwen di ke yo di la reine d'Haïti mouri nan bagay masisi yo te tire yo te tire yè swa nan e pa yè swa non samedi swa nan Orlando. Hello, bonjour, bonsoir, bon après-midi. Moi je suis la reine d'Haïti. Mezanmi m wè gon sèl rumeur kap pase sou tout Ayiti. Tout moun m resi jwenn yon ti wifi pou m ka use telefòn. Sa se yon bagay ki te fè kè m fè m mal anpil pitit. Mwen m fèmen telefòn nan pitit m al yon lòt peyi, m al vwayaje mezanmi. Jodi a m resi jwenn yon ti wifi pou m kapab vin pale, pou m ka fè de twa fèzè avèk moun yo. E pa de mesaj, e pa de moun Ayiti ki gentan rele ki di la reine d'Haïti mouri. Mezanmi pataje mesaj la pou mwen. Mwen di tout fanatik yo mèsi pou sa. Moun ki toujou voye love yo, moun ki ekri m bon bagay yo, mwen di nou mèsi pou sa. San nou menm, p ap janm ka gen la reine d'Haïti. Mwen di nou sa wè li. Madanm nan anpeye pran pitit li.